Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt video pou nou. Video ke m pote pou nou jodi a, se sou la sante ke jodi a m pral pale sou kansè kolon oubyen an bon kreyòl nou kapab di kansè nan trip. Jis avan m kòmanse avèk video a, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne, kisa w ap tann, w ap jwenn anpil bèl bagay sou chanèl la. Si m fè yon video ou pa renmen l, pa ale, w ap jwenn yon lòt ou renmen. Revize, kanbyen menm, kanbyen menm, m sur ke w ap jwenn youn ke ou renmen. Yes, pa bliye abòne, like, pataje pou plis video. Dakò? An nou rantre nan video a. Ok, jodi a nou pral pale sou kansè kolon. Kòm m te di nou deja, oubyen nou kapab di kansè nan trip. E nou wè depi lotrejou gen yon aktyalite sou entènèt la kote nou wè Black Panther mouri. Men Black Panther li menm li mouri se nan kansè sa, ok? E nou kapab di se senkyèm kansè ki tiye plis moun e a Ayiti ki se kansè kolon. E pa neglije pataje video sa pou kapab sove yon frè oubyen yon sè, pou kapab sove yon moun swa ki santi sentom sa yo ke m pral site la, pou kapab sove youn nan yo. Nou wè jodi a lemond li menm li ap kriye depa gwo aktè sa ki se aktè Black Panther ki se Chadwick Boseman ke kansè kolon li menm li pote li ale. Ebyen si w pat konn sa, lakay nou an Ayiti li touye anpil moun e se senkyèm kansè ki tiye plis moun. Vin aprann plis sou kansè kolon e yo remake ke plis kansè kolon lakay medam yo pa rapò a mesye yo an Ayiti. Sa vle di, fi yo yo menm yo gen yo gen plis fi ki genyen kansè kolon ke gason yo. Anpil fwa, nou kapab rete nou wè moun nan li menm li di, ah, m al fè bezwen m, men m wè san ladan l, m remake san ladan l. E Epi ou kapab wè moun nan li menm li rete li ap depafini sou pye, ekspresyon, an di l konsa, nou wè moun nan li menm li ap megri, men menm jan ou t ap di pou aktè a li menm tout moun ap gade eta moun nan k ap deteryore, pi yon bon maten nou rete konsa nou wè ke moun sa li menm li pa an vi ankò, moun sa li menm li mouri. Poutan nou kapab di se kansè kolon an ki t ap sakaje moun nan, epi moun sa li menm li pa t janm rann kont, li pa t janm al konsilte, li pa t janm, sèlman li rete li wè l ap depafini, li wè l ap megri, li pa t janm al konsilte. Poutan moun nan petèt, byen petèt li ka se yon kansè kolon ki t ap ravaje moun sa. E nou pral wè ansanm ki wòl kolon an e kolon an ye, ki kategori moun ki a risk fè kansè kolon, kisa moun nan li menm li kapab santi si l fè kansè sa, e kijan pou fè prevansyon pou kapab evite genyen kansè kolon. Premyeman nou ap pati pou wòl la. Ki wòl kolon an li menm li genyen? Ti bagay sa ke nou ap gade nan imaj la ki se kolon an, ki wòl li li menm li jwe? Nou kapab di kolon son pati nan sa, nan langaj nou yo rele li trip. Nou wè jan l fèt la, kòman li sanble ansanm avèk trip. Nou tout ki la nou konn kisa ki yon trip. Wòl kolon an se pèmèt kò w li menm li absòbe dlo. E sesi li ka absòbe jiska 5 a 8 lit dlo a elektwolit. Nou jwenn nan sa n ap manje pa jou. Nan dlo ke nou ap manje, se sa k fè li toujou trè enpòtan pou nou kapab bwè dlo pou nou kenbe kò a li menm li an sante. Kolon an li menm li kapab kenbe 5 a 8 lit dlo nan sa ke nou ap pran pa jou. E se sa k fè nou remake lè moun li menm li gen kolera, moun sa li menm li gen dyare, e moun ki fè kolera konn pèdi jiska 10 lit dlo. E sa k fè w wè yo mouri rapid konsa paske e yo pèdi anpil dlo. Kolon gen yon bann mikwòb ladan l ki jwe yon wòl nan dijere kèk bagay n ap manje e bakteri ki nan kolon yo e kolon nou yo, yo pèmèt aske fòmasyon vitamin K, vitamin B12, vitamin B1, e yo pwodui gaz ou konn bay lè w ap pete yo. Tout moun konn pete. Si nou remake ke yon moun li pa pete, nou di moun sa li menm li genyen pwoblèm. E nou kapab di kolon an li menm li jwe yon wòl nan fòmasyon twalèt. Twalèt fèt a 3 pou ka dlo e yon ka matyè solid tankou grès, matyè inòganik, bakteri, pwoteyin, a rès manje ki pa dijere yo. Odè twalèt la, se akoz de aktivite mikwòb ki nan kolon yo, de moun nan, de flo, de tip manje moun nan li menm li ap manje e koulè mawon se akoz de bil la kò a li menm li ap jete ki li menm sot nan fwa. Ou mèt lave anis ou, oubyen an kreyòl yo di twou dèyè, ou mèt lave twou dèyè ou 30 fwa pa jou, l ap toujou gen mikwòb, sa vle di twou dèyè p ap janm ase pwòp pou kapab depoze lang ou. Malgre sa se yon lòt sijè ankò, nou wè mond lan li menm li tèlman boulvèse, sa Bondye li menm li tou nou, Bondye ban nou pou nou jete a, nou wè moun yo yo menm, yo met bouch yo ladan l. Sa se yon lòt bagay. Kiyès ki a risk pou kapab fè kansè kolon? Nou kapab di, moun ki genyen plis ke 50 an, si w gen moun nan fanmi w ki fè kansè kolon, ou a risk pou kapab fè l avan ke ou genyen 50 an tou. Moun ki te fè maladi nan kolon deja, kote kolon yo te anfle, moun ki pa manje ase fib tankou moun ki pa renmen fig, moun ki renmen manje manje ki plen grès, moun ki konsome manje ki rich an kalori tankou plen sik, moun ki gwo, moun ki bwè alkòl anpil, moun ki fimen, moun ki te gen moun nan fanmi l ki te fè kansè kolon, ou gen anpil anpil chans pou kapab fè kansè kolon osi. Ok, kisa moun ki fè kansè kolon ka santi? Ki sentom ke ou menm ou ka genyen? Pwoblèm ki gen a majorite kansè yo, se ke anpil fwa yo pa avèti nou anyen, e majorite ka ou dekouvri siy a sentom, e lè pou dekouvri siy avèk sentom yo, ka li menm li deja vrèman grav. Se rezon ki fè anpil kansè an Ayiti dekouvri nan stad final la. Anpil fwa moun nan li menm li gen yon kansè, e lè kansè la li menm li rive nan stad final la, se lè sa moun sa li menm li ap konnen ke li menm li genyen kansè. Paske anpil fwa kansè la li menm li pa devlope vrèman vre yon sentòm pou kapab di ke moun sa li menm li fè kansè. E sa k fè, nou gen enterè pou nou al lakay doktè pou nou kapab depiste nou, fè check-up, pa neglije fè check-up paske fòk nou kapab veye aske nou an bòn sante, sa li menm li ap vrèman enpòtan pou nou menm. Lè moun nan li menm dekouvri sentòm yo, li ka gen yon gwo vant fè mal, swa l gen dyare oubyen moun sa li menm li konstipe, li pa kapab twalèt fasil, san ap sot nan twou dèyè l oubyen li ka remake san nan twalèt lè li sot fè bezwen, li wè san nan poupou ke li menm li fè a. Moun nan li menm li konn menm anemi afòs l ap pèdi san. E nou ka wè moun sa osi fwa l konn vin gwo, moun sa li ap megri e kòm konplikasyon trip li konn bouche oubyen e pete e twalèt gaye nan vant li a gwo risk enfeksyon ki mete vi l an danje e menm koze lanmò l. Imajine w pou trip moun sa li menm li pouri e twalèt li menm li gaye nan, òf, sa se yon dega total. Kijan pou kapab pwoteje lavi w kont kansè kolon? E jan m sot di nou deja, aprann fè tchekòp, pa al lakay doktè sèlman lè nou santi ke nou pa byen, fò n aprann fè bilan sante nou. Menm si n pa gen mwayen, men omwen al nan yon sant sante, sitou si w gen yon moun nan fanmi w ki te fè kansè kolon deja, pa neglije pou kapab, paske plis ou gen moun nan fanmi w ki fè maladi a, plis ou a risk pou kapab jwenn maladi a. E si w konn gen maladi nan kolon, fò w toujou ap veye de prè, manje manje ki rich an fib, manje ti fig nou, redwi nan grès, redwi nan sik, redwi nan pwa nou, bwè si pou n pa, si nou pa bwè alkòl li t ap enpòtan anpil. Ou kapab kanpe sou fimen, pa fimen. Sa k pi enpòtan se al fè tchekòp kay doktè. Al tcheke, fè egzamen, y ap voye w fè egzamen. jis pou kapab kontwole sante w, se pou ou li ap bon, ou pa ka rete sèlman lè w santi w byen mal, se lè sa w pral lakay doktè. Men nenpòt ti anòmali ke ou santi, fòk ou toujou al tcheke yon doktè pou wè qu'est-ce qui ne va pas, ok? Se la m te rete ansanm avèk ti konsèy sa yo pou nou, se la m te pote ti sante a pou nou, m ap mande nou, mes amours, mes petits cœurs, mes chéris, si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne, kisa n ap tann, abòne, nou ap jwenn anpil lòt bagay toujou. Jodi a nou t ap pale de etap kansè kolon an. Se mèt kò ki veye kò, fòk nou kapab veye kò nou, jis pou nou kapab rete an bòn sante. Mèsi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!